Chèf leta peyi a, Jovenel Moïse n'est plus. Jovenel Moïse jwenn asasina l talè a la lakay li nan Pèlerin 5. Selon tout enfòmasyon ki rete pou n konfime, se ta kòmando nèg ame jouk nan dan. Yo ta menm di se ta Venezyelyen melanje ak Kolonbyen ki gen kontwòl perimèt kay prezidan an, ebyen debake tout ajan, mare met atè, dezame etc. Epi penetre nan rezidans prive Jovenel Moïse, prezidan an asasinen e madanm li Martine Moïse, yo kouri ak li an ijans sou kabann lopital paske l resevwa anpil katouch. Enfòmasyon sous gouvènemantal yo konfime lanmò prezidan Jovenel Moïse ki nan yon premye tan te blese men ki finalman mouri. Sepandan madanm nan ap pran swen kwè li la. Yo te pale de prezans yon anbilans ki te rive rantre nan kay la maten an e se nan lannwit yè swa pou louvri maten an, atak sa fèt kay sou kay prezidan repiblik la Jovenel Moïse nan Pèleren 5. Nan yon premye tan yo te pale de aksyon nèg ak zam, enfòmasyon ta pral konfime pou rapòte prezans plizyè etranje nan gwoup sa ki pote boure kay ansyen prezidan an nan lannwit yè swa pou louvri maten an kote yo dezame plizyè ajan CIMO e finalman tire e atenn lavi prezidan repiblik la Jovenel Moïse. Avèk sous gouvènemantal sa maten an nou aprann genyen yon lapolis Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la reyini nan moman nap pale la e se Claude Joseph ki pran kontwòl reyinyon sa nan moman nap pale la pou konnen kisa ki pral deside an matyè sekirite peyi a. Yon jounal toutafè espesyal, donk nou pral jwenn divès otorite nan pouvwa, nan gouvèneman, zanmi oditè, pou nou kapab konprann kisa k ap fèt, kijan sa te pase efektivman, pou yo kapab konfime pou nou. Pwobableman nan jounal, bon, nouvèl la sanse konfime, donk pou yo kapab ba nou plis detay, kisa k ap fèt, kisa k ap regle avèk peyi a nan moman sa a. Donk lanmò prezidan Jovenel Moïse la vini nan yon moman kote yon sou kesyon Petro Caribe a gen yon òdonans avèk yon kay tou nèf, ki relasyon? Se tit dènye rapò Fondasyon Je Klere rann piblik yè madi 6 jiyè 2021 an. Nan dokiman sa a, Fondasyon Je Klere poze kesyon sou ki relasyon ki egziste ant kay sa a ki se pwopriyete jij enstriktè Ramoncite Accimé ak òdonans li rann konsènan dosye Petro Caribe a. Majistra k ap mennen ankèt sou dosye Petro Caribe a se yon pwòch ekip ki sou pouvwa a, daprè Fondasyon Je Klere ki fè konnen òdonans li rann nan pa respekte okenn prensip jiridik. Òdonans 21 jen 2021 sa a vini nan yon moman kote jij Ramoncite Accimé sou wout pou fini konstriksyon yon kay tou nèf, sa ki kapab koute plis pase 500 mil dola ameriken nan zòn Fò Jak, yon kay majistra konstwi nan mwens pase yon lane alòske l ap touche mwens pase 50 mil goud chak mwa, sa ki pouse fondasyon an poze kesyon sou yon posib relasyon ant òdonans sila ak fason wololoy majistra ap viv. N ap genyen pou n pale nan jounal la ak prezidan Fondasyon Je Klere a, Mèt Samuel Madistin. Sòti 2017 pou rive 2021, Ansyen prezidan, oubyen sa n kapab di feu prezidan Jovenel Moïse nome 7 premye minis, kote se sèlman 2 nan yo ki te jwenn benediksyon palman an, jan konstitisyon 1987 amande a egzije sa, sa anpil moun konsidere tankou yon rekò. Ant echèk ak desepsyon politik, chak nan premye minis sa yo make kenkena prezidan Jovenel Moïse la nan fason pa yo, kote genyen anpil dout sou sa ki gen rapò ak bilan yo. Antouka, deja nominasyon 7 premye minis, men pou ki rezilta, epi nan ki sa ansanm gouvènman sa yo ede peyi a, n ap gen pou n swiv yon papye avèk Johnny Ferdinand. Jounal espesyal maten an nan okazyon nouvèl lanmò prezidan Jovenel Moïse ki konfime maten an swit a yon atak nèg ak zam kòmando. ki konpoze ak etranje selon premye enfòmasyon yo. Nan moman n ap pale la, lapolis reyini, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la an reyinyon pou diskite sou kijan yo pral pran sekirite peyi a. Donk, sitiyasyon konplike maten an pou jounal espesyal sa nou ap genyen pou nou resevwa Bob C. Sètènman nan jounal la, minis ou sekretè deta kominikasyon, responsab lapolis pou nou konnen egzakteman sa k pase yè swa pou louvri maten an, atak ki koute lavi a prezidan Jovenel Moïse, madanm ni Martine Moïse, premye dam repiblik la, nan moman n ap pale la, blese eta ap pran swen selon premye enfòmasyon yo nan diferan ribrik n ap gen pou n wè maten an. Bob C dabò e madam Chrisnette Saint Georges pou sitiyasyon tan kòm dabitid n ap rejwenn li depi Inite Idwo Metewolojik Dayiti, UHM. Tablo meteyo a montre n ap leve maten an ak yon tan k ap gen solèy, ap gen van k ap soufle. Solèy la ap leve a 6 è 19. Ti aktivite lapli nan tèt kèk mòn toujou pa ekate. Epi anpil moun ta renmen konnen vizaj Pòtoprens kòman l leve maten an aprè nouvèl tèt chaje sa. Donk Mackenson Remy pral fè tantativ pou kapab prezante nou yon tablo, fè radyografi, pòtrè wobo i Pòtoprens, è metwopolitèn nan avèk zòn ki anviwone l yo pou maten an. Wi, men maten an nou sitou enterese a zòn Pèleren an, Pèleren 5, sitou zòn rezidans prezidan repiblik la. Kote pandan tout lannwit lan te gen gwo detonasyon e nou vin konprann lè l ap fè jou kisa ki te alabaz, men kòman anviwònman an ye, kòman aktivite yo ye nan tout zòn ki monte Petyonvil la. Maten an nou gen rega tou sou Channmas kote Palè Nasyonal twouve l syèj ofisyèl prezidans lan, Palè Nasyonal peyi a, e avèk Mackenson Remy nou pral gade kòman nouvèl sa li reyaji sou tout rejyon metwopolitèn nan maten an. Epi maten an egalman, n ap gen pou n fè yon ti koudèy nan vil pwovens yo avèk korespondan nou yo pou n al konnen kòman peyizàn yo dòmi, kòman yo leve maten an, kisa ki, kòman peyizan yo akeyi nouvèl sa a, asasina prezidan Jovenel Moïse lakay li maten an nan Pèleren 5. Lè Pòtoprens gen lafyèv, kò rès peyi a li cho avèk korespondan nou yo nan vil pwovens. Nou pral gade ki jan vil pwovens yo reveye pou maten an swit a nouvèl sa ki konfime lanmò prezidan repiblik la Jovenel Moïse nan yon atak nèg ak zam, yon kòmando ki genyen etranje ladan l fè yè swa pou louvri maten an sou rezidans prive l nan Pèleren. Epi pou n kaba nèt, n ap fè plas avèk ekip spòtiv radyo a pou tout nouvèl sou kesyon spò. Tout nouvèl sou kesyon spò kòm dabitid de non Kesnel Lamour pour l'amour du football Jacques Anzilfort sa tou gòl y ap rejwenn nou pwobableman tou depan de evolisyon sitiyasyon an aprè jounal la pou vin di nou omwen kisa ki genyen nan aktyalite espòtif la isit kou lòt bò dlo. Vwala zanmi kanmarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn, se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap gen pou n vin devlope pou ou maten an sou gran boulva mondyal lan, Karayib FM 94.5. Nou toujou nan tèt ri Chavann nan Pòtoprens, li fè 5 è ak 22 minit nan maten. Le grand Jean Renoir disait, il le disait magnifiquement bien, Ce qui est terrible sur cette terre, c'est que tout le monde a ses raisons. Karayib, 5 è 25 minit nan maten. Primati a mete deyò la maten an konfime sa ki rive nan lannwit yè pou louvri maten an lakay prezidan repiblik lan. Vè 1 è maten an nan lannwit madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè 2021 an, yon gwoup moun yo pa idantifye, sèten nan yo pale ann espanyòl, atake kay prezidan repiblik lan. Li blese mòtèlman, selon nòt primati a, men enfòmasyon yo pral konfime pa la swit. Prezidan an mouri nan atak sa a. Premyè dam repiblik lan ap pran swen ka l nesesite, selon Biwo premye minis lan ki di l kondane zak sa li kalifye odieux ak barbar. Li fè konnen Premye Minis AI, Doktè Claude Joseph ak CSPN nan envite popilasyon o kalm, yon envitasyon kòm dabitid, selon nòt Primati an ki fè konnen sitiyasyon sekirite peyi a sou kontwòl lapolis ak lame, sou kontwòl lapolis ak lame, wi, selon nòt Primati a, donk tout mezi pran pou garanti sekirite, pou garanti pito kontinite Leta ak pwoteje nasyon an. Mackenson Remy, nou espere ou pare kouwè l ye la, di nou kòman Pòtoprens reveye pou maten mèkredi an swit a nouvèl lanmò prezidan Jovenel Moïse nan lanwit yè pou louvri maten an, Mackenson Remy. Bonjou Pierre Renel René, bonjou Guerrier Dieuseul ki pa nan studio, bonjou Bob C, bonjou tout oditè Karayib FM. Se mwen menm Mackenson Remy k ap prezante n kòman Pòtoprens reveye pou maten an. Men Pòtoprens reveye avèk lanmò prezidan Jovenel Moïse depi inè depi maten. Nou menm nou te gentan egzakteman ap vire won nan kad evènman sa a kote prezidan an li menm li mouri lakay li nan Pèleren, kote gen anpil katouch ki tire nan zòn sa a, kote madan prezidan li menm li resevwa kèk bal men k ap resevwa swen nan kabann lopital. Maten an nan Pèleren, kòman sa ye? Genyen plizyè otorite nan lapolis yo menm ki deja nan zòn nan, Pierre Renel René. Donk tout moun k ap soti Kenskòf, Laboul, Fèmat, Tomasen e moun k ap soti pi wo kay prezidan an, yo poko bezwen pran lari paske blende a bare desann kay prezidan an nèt e pou maten an. Donk yo p ap kapab pase. Motosiklèt, menm moun apye poko kapab pase. E moun k ap soti Tèt Dlo tou, donk maten an yo poko bezwen desann si y ap soti sou machin motosiklèt maten an. Donk lapolis bare perimèt sa a e pou eseye gen kontwòl sitiyasyon an. E kòman sa ye, gen 2 blende ki nan perimèt la, e gen plizyè wo grade tout inite espesyal yo e nan plizyè kwen nan Petyonvil. E maten an Pierre Renel René, e se anba anpil katouch nou te reziste e jiskaske nou te tann nou nan lè sa a. Donk te gen anpil bal ki t ap tire pou maten an e jiska mentnan de tanzantan gen anpil katouch k ap tire nan Petyonvil, gen katouch k ap tire pa entèmitans nan moman m ap pale avè w la la a. Donk nan moman m ap pale avè w la la a kòman sa ye, vwazen bò kay prezidan nan Pèleren yo tout ret lakay yo, moun sa yo te pase yon trè movè moman ayèreswa, yo menm yo poko ka pran lari. E moun sa yo konnen yon veritab sitiyasyon ki vrèman difisil, kote atak a grand echèl sa a ki mennen lanmò prezidan Jovenel Moïse avèk plizyè polisye bò kote l ki blese. Donk koz anviwònman l lan vrèman viktim e moun yo vrèman tris pou maten an. Men maten an kòman sa ye? Pou lòt kote yo, tout bis ki te chaje pou ale nan anpil vil pwovens, yo menm yo kase tèt tounen nan Pòtoprens. Moun ki pral Jeremi lakay mwen, maten an p ap kapab ale. Donk bis Djekide Sid yo pa vwayaje pou maten an. Donk nou kwaze avèk anpil lòt bis ki ta prale Okay, bis ki ta prale Jakmèl, bis ki ta prale nan Nip, yo menm yo poko ka vwayaje. Men maten an, pa gen kawotchou k ap boule kote nou pase yo, pa gen barikad, sof ke lari a yon ti kras timid, lari a yon ti kras sispèk, Pierre Renel René. Sof kèk grenn bis k ap pran moun nan nivo Petyonvil, pase pa Boudon, desann nan santrevil avè yo, e kèk grenn machin tou k ap pran moun nan Dèlma, pase pa Dèlma, desann nan santrevil, epi kèk grenn machin tou k ap pran moun pa Kanapevè, pase zòn Kanapevè devan Ti Mako a. Devan Ti Mako MES desann avè yo. Donk maten an sikilasyon an li vrèman ralanti. Vwala, 4 pa 4 nou, Mackenson Remy, atravè les rues de Port-au-Prince, zanmi oditè, k ap fè yon pòtrè wobo pou nou, kouman Pòtoprens ye, men kòm yo siyale nou ke Centre-ville, blòk APN an fe depi yè swa prèske, toujou gen dife, n ap mande Mackenson 4 pa 4 limen pwojektè l pou nou, ba lavil la, ba lavil la, pandan n ap pran ti poz sa pou l limen pwojektè l pou nou ba lavil la, pou kapab di nou ki kote dife a ye, ki sa k lakòz dife sa, e ki bilding ki atake nan dife sa anba lavil la. Men nou konnen l deja, nouvèl yo, zanmi oditè, nouvèl yo anmè kou fyèl, se nouvèl asasina prezidan Jovenel Moïse lakay li nan Pèleren 5, blòk inè maten an. Selon enfòmasyon ke nou genyen e konfime pa otorite nan leta, chèf gouvèneman an, Claude Joseph, doktè, li fè konnen vè inè maten an, sòti nan lannwit yèswa pou rive maten mèkredi n ap pale la a, ki se 7 jiyè 2021 an, yon gwoup endividi pèsòn moun pa idantifye, anpil ladan yo pale espanyòl, yo atake rezidans prive prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse blese mòtèlman, lè l di blese mòtèlman, ki sikonbe a blesi li, e madanm chèf leta a, premyè dam nan, Martine Moïse, yo kouri ak li de tout urjans kote l ap pran swen ke ka l nesesite sou kabann lopital. Pandan n ap kondane zak odye sa a, inimen e babari sa a, Premye Minis AI an, Doktè Claude Joseph, ansanm avèk CSPN nan, yo lanse apèl bay popilasyon an pou yo gade kalm yo. Sitiyasyon sekiritè peyi a, li sou kontwòl. Fwa sa a nou fè w konfyans wi PM. Nou pa fè nèg isit konfyans fasil non. E nou, li ta dwe sou kontwòl vre wi. Men èske nou ka kontwole l vre? Èske n konn kontwole l avan? Èske kounye a la, tout bagay pa gaye nèt? Kòm ou di l sou kontwòl, nou pran w o mo. Donk, li di Lapolis Nasyonal peyi Dayiti, nan tèt kole avèk fòs lame peyi a, yo pran kontwòl sitiyasyon an. Li di gen tout kalite mezi ki pran yon fason pou rive garanti kontinite Leta a e pwoteje nasyon an. La démocratie et la République vaincront. Fin de citation. Doktè Claude Joseph, Premye Minis AI, ki voye nòt konfimasyon sa a sou atak nèg ak zam fè yè swa sou rezidans prive chèf leta a nan Pèleren, kote chèf leta a pèdi lavi l, madanm li griyèvman blese sou kabann lopital. Kwid de polisye ki t ap asire sekirite rezidans chèf leta a, ki t ap asire sekirite chèf leta a? Èske te gen repons? Èske yo blese? Kisa k pase egzakteman? Nou pral konnen nan jounal espesyal sa a ke nou vin la, zanmi oditè, nou pa t vle kite twòp vid pou nou te kapab vin di w. Donk, anpil nan nou, lè nouvèl la tonbe, li fè efè bonb. Tèlman gen de rimè malsèn nan sosyete sa a. Donk, nou brave tout danje, tout risk sa ka gen dèyè l pou nou rive nan radyo a la a. Pandan Guerrier Dieuseul li menm l ap fè jimnastik, wè si l a rive rejwenn nou pou nou kapab prezante w yon paj espesyal sou lanmò chèf leta peyi a, Jovenel Moïse.